Mwen mande padon a tout limanite dèske m te konn ap site non moun ki fè bagay mal, sanksyone moun an piblik isi a. Mwen mande padon a tout limanite dèske m te konn ap sanksyone moun isi a an piblik, montre w sa l te k fè k pa bon. Mwen mande padon dezyèm fwa. Mwen mande padon a tout pastè ki ou vekse, tout moun nèt. Bagay sa fwase yo anpil. Mwen mande padon a tout limanite pou sa m te fè yo, etsetera. M pwomèt nou pou m pa fè sa ankò. M ap travay pou sa pa fè pwa sou nanm mwen. E m kondane sa yo dèske m te fè l. Dayè, se yon vèsè m vyole. Se yon vèsè m vyole dèske m fè sa. Mwen, lè m al etidye, lè m al nan vèsè a, Sentespri te di m depi lane dènyè, li di, Amel, gon vèsè w vyole. M vyole vèsè sa a, m vin mande padon a tout limanite. M p ap vyole vèsè a ankò. Ki vèsè li ye? Pwovèb 28, vèsè 13. Gen anpil moun ki konn mande m pitye, ki konn di m, èske poukisa w oblije fè sa? M konn ba yo esplikasyon. Mwen mande padon. M di sa p ap fèt isi ankò pou pastè Amel ap avili moun jan yo di l la. Pwovèb, kote pwovèb ye la mezanmi? Kote pwovèb ye la Letènèl? Èske, bon, mwen jwenn li nan pwovèb la, pwovèb la nan Bib mwen. M gade byen. Wi, pwovèb, pwovèb. Pwovèb chapit 28, m wè chapit 28 la. Ou wè l nan Bib pa w la, gad si pa w la gen 28. Men fot m fè a, ki fè wè m ap fè tout bevi sa yo. Men fot biblik m fè a. E m mande padon. Tèks sa di nan Pwovèb 28, vèsè 13. Sa w wè? Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Transgresyon vle di peche.